Bien, très très bien, grâce à Dieu. Mwen salye tout telespektatè yo. M ap di, m pòte m byen. M pòte m byen. M pa gen anyen ka repwoche. Ou ka konstate. Ou wè l. Bon, fè mye. M santi sa paske menm lè m ap pale avè w, m wè vwa a un peu klè. Wi, wi. Diksyon yo vin pi bon. E m wè vizaj la vrèman vin pi anfòm ke jan l te ye avan. Bon, se pa t espere m t ap, m espere ke m t ap rive nan nivo sa a. Paske selon sa m t aprann, ou se yon nèg ki pou t ale deja. Bon! Lè m rive kay doktè, yo, m pa konnen si te montre papye a, ki di ke ki lè W ap mouri. Ki mouri, ki gen mouri. 6 mwa. 6 mwa. Ban m papye siyen, ou rete 6 mwa mouri. Men m ap kontwole a la lèt. Chak jou, doktè di m sa. E nan vizaj yo, yo pa pè. Yo di ke nan 6 mwa, oblije ale. Ou ka konprann? Lè konnen ke w ap mouri, yo di pa gen chans pou viv. E madanm mwen pran kriye. Ou ka konprann sa. Mwen lopital la. M te panike tou. Li, se dlo k ap tonbe. Ou konprann? Des scientistes ki di ke w ap mouri le 6 mwa, 6 mwa yo te ban m. Pou te viv. Wi, epi yo ban m papye pou m siyen. Yes. Se sa k fè lè m te montre HPM, mwen di pa prensip, te montre resi. Yeah. M genyen yo, nou poko montre, prezante yo a pèp la, men nou pral fè sa kanmenm. Lis, e se pa plizyè lopital. Yeah. Epi yo di m ke m p ap viv lontan. E mwen te di w sèl bagay, m ap beat you. Wi, paske se fini, wi. Se sa li, se espri a sa, wi. Se sa. Tout bagay, lontan, m ap viv lontan, m fè yon eksperyans. Lanmò pa vle di anyen. Mwen te di ke mwen deside M mouri, m mouri. Yes. Paske se yon sèl mouri ki gen, n'est-ce pas? Wi, epi, paske youn nan bagay ki enpòtan, se prepare lanmò la. Yeah. Gras a Dye, te, mwen prepare kote m repoze. Wi. Kisa pou m pè? M ap di piblikman, Mwen sipò a madanm nan, madanm pa m, Gertrude Edouard, ki mete m pli fò ki viv. Paske lè tout moun konnen ke m ap mouri, madanm kouri. Pitit ri. Ekate. Ri, ekate. Ale. Men sèl ki renmen w tout bon vre a. Ebyen, dènye soupi la l ba ou l. That's good. Se yon bèl eksperyans. E se lè m kouche lopital la. Yo di m gon reyinyon. Lè m reyinyon, m ale. Sorry. Kè ap bat trè ba. Ou pa kapab. M pap ka viv. Nou ba w 6 mwa pou mouri. Panik. O mwen monchè. Madanm sot kabann l tonbe bo. I know, I know, I know. Li kè pou ou menm, li renmen w. Epi pran kriye. Lavi. lè m wè 4 jou m pa mouri, paske de premye 4 jou a, m viv. Lè m rive nan 10 jou, mwen pase m pa mouri. M ap poze kesyon. Sa k pase la? Wi. Epi, bon, m balanse toujou. Pa di yo p ap mouri, m pa, nenpòt lè m ka tonbe. Men, m pase dat la. Wi, se fini, wi. E n ap lite nou la pi rèd. HPM, m ap di sa. M ap di mèsi. Mwen menm pèsonèlman, li ede m HPM vivre mieux. Paske lè w konnen gon pale, gon televizyon pou pale, m gen kontantman, tout sa m viv. M ka di w ke m kontan anpil davwa ke ou prezante. E si m ap prepare yon dokiman sur la vie de HP, de vi mwen. Gen bagay ke okenn moun pa konnen. Sèl chans, y ap genyen byografi a. Sekrètman, de bagay poko janm di. M ap livre la HPM. E pandan se tan, si m ap pale, m pa kab de Ayiti. Kidnapping nan di. M pral gen posiblite pou m viv, pou m di sètase, twòp moun mouri. Chèf lapolis la ap travay anpil. Maître Gérard Gourgue, m pa p rete endiferan m gwo emisyon sa a pou m ta di kòdoleyans a Gérard Gourgue paske se te premye moun ki te ban m entèvyou an 1988. Te soti Ayiti Pwogrè lè de arete mwen, posiblite te Gérard Gourgue, c'est pour se dire que mwen yon devwa à l'égard de li menm, un respect ke l al, sa l reprezante pou mwen, lanmò lè m tande ke l tande l. Mwen m ape raple osi genyen yon ankèt m ap mennen tou sur la mort de Jean Léopold Dominique. Pa yon liv m ap ekri non, yon dokimantè. Secret sur la mort de Jean Dominique. Qui est le responsable de la mort de Jean Dominique? Qui a tué Jean Dominique? Poukisa Dominique, Jean Dominique se yon legacy? E an pasan, m Association des journalistes, m ap lage non pou yon defansè. Sa vle di ke gon pwojè la, yon chans m ap diskite l avè w, men mwen di w mèsi paske ou se HPM, m ap di w ke trè byen, trè trè byen. E m byen kontan ke w pale jodi a, nou prezante, prezante ou. E m salye tout telespektatè, oditè ki pa wè m lontan. M ap di yo m la, m la, m trè byen. E se yon fyète ke m avè w.